Bonswa, avèk nou Stan Leblanc, IPTV Box. Stan, e si w ka montre moun yo e flyer a, IPTV Box. Definitivman. Vas-y, e kisa w ka di moun yo de pwodui a? What is IPTV set top box? Kisa li ye? Ok. Monchè, se yon bagay, se yon bagay m kapab di, kijan m te ka di sa la menm? Moun, nou menm kounye a la, majorite moun ki genyen televizyon, ou konnen televizyon lontan, se te antèn, ou gen televizyon lokal, li mache. Kounye a la, sa pa vrèman mache ankò. Kounye a la, yo, e kòmsi yo egzajere w, yo egzije w pou w kapab pran cable TV. Ok, pa gen pwoblèm. Konpayi cable yo byen fonksyone, y ap fè kòb. Majorite moun ki genyen yon 2 bwat cable, lakay yo, y ap peye apeprè 160 a 190 dola chak mwa. IPTV an, sa l ye? Se IP an, se Internet Protocol. Sa vle di ke sa, Internet Protocol Television. Sa l ye menm? Depi w gen entènèt, ou kapab, menm jan lè w gen moun ki gen smart televizyon yo lakay yo, yo konekte smart televizyon yo nan Wi-Fi yo oubyen dirèkteman sou entènèt lan pou yo kapab gade de twa bagay. Ebyen IPTV box lan, se menm konsèp lan. Se depi w gen entènèt, nou menm nou bay chèn televizyon yo pou kapab gade avèk yon pri ki lontan pi piti. On moun ki gen, lè m di w yon moun ki gen 2 bwat ap peye 180 dola a, moun sa pa menm gen anpil chanèl menm. Li kapab petèt gen, li kapab gen pak HBO an, oubyen HBO Showtime, epi se tou. Ebyen, IPTV box la, ban m montre w li. Ban m fè yon demonstrasyon pou m montre w li. Men, yon ti bwat konsa. Men li. Tou piti. Vwala. Ok? Li trè fasil pou kapab konekte, li trè fasil pou l kapab travay. Ban m montre w li, bon, sa tou nèf, m ap dekase li. Kijan l travay? Sa se yon HDMI cable. Vwala. Dèyè tout televizyon genyen sa a. Sa a konekte dèyè, egzakteman dèyè IPTV box la, epi sa a konekte dirèkteman devan e dèyè televizyon an. Ok? Li gen remote control li, epi byen fasil, li genyen power. Ou pa bezwen yon gwo teknisyen, anyen ditou pou l kapab mache. Sa sèlman ke ou bezwen. Kounye a la, ou bezwen genyen entènèt. Sa vle di, moun ki deja gen cable yo deja, ok, yo kapab koupe pati cable a, epi yo kenbe pati entènèt la. Men toujou chache, m toujou di yon moun pran yon entènèt ki yon ti jan bon. Yon fast entènèt ki bon. Gen moun ki peye 20 dola, 30 dola pou entènèt. Mwen menm m toujou di yon moun pran yon entènèt ki apeprè nan 40, 50 dola. High speed. High speed. E fè kalkil lan byen. Konbyen kòb, kisa w jwenn e konbyen kòb ou peye? M pral vin sou sa. Genyen, ah, m pa jwenn sa. La, se, sa la, se la ou konekte e koneksyon entènèt lan k al dèyè bwat entènèt ou an. An menm tan tou, ou pa oblije gen sa paske sa li Wi-Fi, ou ka itilize l san w pa menm gen sa menm. Li byen fasil. Nan IPTV an, ou jwenn anpil chanèl. Konbyen chanèl ou jwenn? Wow! Thousands! 1000, plis ke 1000 e kèk chanèl. E m pral esplike w. E pandan m di w chanèl sa, m ap pale w chanèl ki live TV. Live all over the world oubyen live sa w ap jwenn sou cable lakay ou an tou? Bon, all over, prèske all over the world. M pa pral di tout mond lan, men prèske all over. Pa egzanp, w ap jwenn chèn tankou HBO, Showtime, Cinemax, Movie Channel, Encore, moun ki renmen news yo, CNN, MSNBC, Al Jazeera, BBC News. Moun ki renmen spò yo, ok, w ap jwenn tout BEN channel yo. Kounye a la menm cable television trè, yo vin retire majorite nan BEN yo. Ou jwenn tout BEIN channel yo, BEIN, kote ke w ap jwenn soccer yo, espesyalman nou menm Ayisyen yo, w ap jwenn soccer yo. Li genyen chèn tankou nan menm spò la, ou genyen NBA channel, NFL channel, e golf, e WWE, e MMA, back channel. Ok, sa. Pou timoun yo menm, se bliye sa. Cartoon Network, Disney Channel, e tout lòt yo. Epi sa ki pi bèl ladan nan, ou jwenn prèske tout chanèl sa yo nan plizyè lang diferan. Non sèlman an anglè, ou jwenn yo an fransè, ou jwenn yo an espanyòl, ou jwenn yo an arabik, ou jwenn yo nan seri de bagay. Sèl diferans lan, nou pa mete pati ayisyen an ladan l ankò. E m pral di w rezon fè m di sa. Ok? E si yon moun vle chèn kreyòl lan pou l genyen, m kwè o total de 18 chèn ayisyen yo, nou kapab toujou ba ou l. Mwen menm mwen pa mete li, mwen pa pwomote l twòp, se paske e pa tout tan chèn an Ayiti yo travay byen. E mwen menm mwen se yon nèg mwen renmen pou m bay bon sèvis tout tan. E m pa vle kounye a la ou te pran l pou chèn Ayiti epi l pa mache, paske m te jwenn sa epi ou di a epi kòman sa pa mache, chèn nan pa bagay, bagay konsa. Ki pa vrèman yon fòt nou, se fòn chèn yo ke nou pa ka konekte an. Mwen menm pou m pa nan pwoblèm sa, m pa ofri l ditou. Kòm, ou konprann? Men sa ki bèl nan ti bwat lan, ou ka ale nenpòt kote avè li. Sa vle di ke, depi w gen entènèt kote w ye an, nan kèlkeswa peyi w ye an, depi gen entènèt, wi, li mache an Ayiti tou. Sèl, wi, mwen genyen bwat sa, bwat sa a, li nan plizyè otèl an Ayiti. Nou pa genyen l nan kay prive yo, paske an Ayiti nou konnen, nou pa vrèman gen bon entènèt fasil. Men nan otèl yo, kote moun yo ap peye 150 dola ameriken, 130 dola ameriken pou package la ki gen yon ti jan pi bon entènèt, fine. Donk, ou ka al nan otèl Ozetazini, nenpòt ki branch otèl, ou al an vakans, bagay sa avèk box sa, l ap mache. Definitivman. Depi genyen entènèt, li Wi-Fi, ou konekte l, li deja pwograme, ou konekte sou Wi-Fi lan, l ap mache otomatikman. Ok, yon kesyon. Èske ou gen yon lis ou sòt de guide ou brochure, whatever, ki ba w, men ki nimewo, ki chanèl, Wi, wi, ki bò y ap jwenn li? Wi. Nòmalman, lè w fin fè, m pa gen la avè mwen, m pa t prepare la. Imedyatman, lè nou fin konekte ou, nou voye yon mesaj pou ou ki ba ou yon TV guide. Li pa ba w tout chanèl paske gen plis ke dè 1000 chanèl. Men li ba w chanèl ki plis komen yo. Kòm mwen te di ou, CNN, Ben, etc. Epi, gen yon lòt bagay ladan. Non sèlman li gen chanèl, sa m pale w, m pale w de live chanèl yo. Pa bliye tou genyen movies yo tou. Ok? Nou genyen sa nou rele video on demand, which is movie on demand yo. Demand sa, nou genyen plis ke 7000. Dènye fwa m tcheke, nou gen apeprè 7200 movie ki gentan load ladan. E anpil nan fim sa yo se fim ki nan movie theaters right now. Sa vle di ke non sèlman, oubyen ki la, ki te nan movie theater la yon semèn, 2 semèn de sa, ki genyen HD quality ladan li, etc. Epi san konte tou, paske jan l travay, menm movie ki nan Netflix yo, sa vle di yon moun ki gen Netflix lakay yo, menm movie ki nouvo, ki show ki nan Netflix yo, tout ladan li. Tout live TV show, tout TV show te rate yo, pa t gentan gade yo, pa t gentan ba sa yo, tout sa yo ladan tou. Ou jwenn tout TV show yo. E gen menm chèn pou granmoun. Ou konprann sa m vle di w la? Granmoun, sa vle di chèn adilt, chèn dezòd yo. Paske gen moun ki pran li jis pou chèn dezòd yo. Pa ta kwè sa. Pa ta kwè sa, Patrick. Bon, ban m di w bagay pou nou. Ou gen yon timoun la ki k ap fè bagay sa la, k ap chanje chanèl, e kijan pou l pa tonbe sou chèn Ah bon, bèl kesyon. L ap tonbe sou chèn nan. Men èske l ap ka rantre ladan l, se yon lòt pwoblèm. Li p ap kapab. Paske imedyatman l ale ladan l, paske chèn nan la, l ap wè l ekri adilt. L ap tonbe sou chèn nan, oubyen si l mete l, menm kote l ale, bop, l ap ekri lock. Pou timoun nan antre pou l wè l, fò l gen kod pas la. Si l pa gen kod pas lan, li p ap ka antre. Wi, chèn nan la, men li p ap ka rantre ladan l. Se yon, men granmoun nan ki mete kod lan, li menm l ap ka rantre ladan l, li gade afè l jan l vle, lè l vle. Yon lòt bagay tou, e gen de fwa ou konn wè gen de seri de box yo mache pou 2 mwa, 5 mwa, epi apre sa, boom, yo rete yo kanpe. Ki garanti ke w bay ke sa pa p rive la avèk Ah bon, bèl kesyon. Men garanti an, ok? E se sa k fè chak moun, paske gen plizyè moun ki gen stil de biznis sa yo, yo chak fè l yon jan diferan. E mwen menm, mwen fè l yon jan, se yon fason pou m garanti w li p ap kanpe. Men garanti an. Bwat lan, ok? M pral antre sou pri avè w, e sa fè m pral montre w kijan mwen garanti kesyon w lan. Bwat lan, mwen vann bwat lan 170 dola pou bwat lan. Epi, pou kenbe sèvis lan, ou peye sèlman 20 dola pa mwa. Ou pa peye 160 dola, gen moun mwen k ap peye 250 dola pou cable. E yo pa menm gen mwatye. Ou peye 20 dola le mwa sèlman. Sa garanti w ke l ap la. Paske lè w peye, ou peye pou yon mwa. M garanti w mwa sa a. Wè? Genyen moun sa yo fè, yo ba moun nan yon pa, yon deal, yo di, a, bagay lan li jailbreak, bagay konsa, w ap peye m 200 dola, w ap peye m 250 dola, epi kounye a la pou 1 an. Men apre chak 1 an, kounye a ou vin renouvle. Men, e si w peye pou 1 an, epi bwat lan, apre 4 mwa l kanpe avè w? Ou tou peye pou 1 an, ou tou chire, ou chire nèt. Mwen menm, m garanti w peye m pou mwa a, m garanti w sèvis lan pou mwa a. E si l pa ta va mache, paske m toujou, m ap di w, si li pa ta va mache, m ka toujou remèt ou 20 dola. So mwen menm nan, pa m nan garanti l ap mache. Toutotan m nan biznis, toutotan w peye kòb lan, ou peye kòb lan chak mwa, epi tou m fè l yon ti jan tou pli ekonomi tou. Paske pa tout moun, imajine w moun nan peye 170 dola pou bwat lan, epi kounye a li pral peye yon lòt 200, 300 dola pou li. Bwat lan se pa w li ye. Ou fè sa w vle avè l. Ou ale avè l kote w vle l pou ou, m pa ka pran l bak nan men w, m pa ka di w remèt mwen li. E m achte bwat lan, li rete l tonbe, li kraze ou bagay. Kijan pou n ap jere? Se mwen pou m vin retounen vin achte yon lòt bwat nan men w oubyen ou gon sòt de refund policy kòmsi 30 premye jou yo oubyen m pa konnen. Non, men sa ke mwen garanti w. Mwen garanti w bwat la ap mache. Ok, sa vle di ke si ou gen bwat lan, mwen ba ou 3 mwa, bwat lan pa fonksyone pou kèlkeswa rezon an, men lan sans mwen di w kèlkeswa rezon an, m pap di w si w vide dlo ladan l, paske nenpòt bagay elektwonik yon moun vide dlo ladan l, m pa ka remèt ou li. Si pitit ou pran l, li lage l atè, li fann li de bò, Si that's physical damage, m pa kapab remèt ou li, m pa ka ba w yon lòt. Men si ke bwat lan, nan premye 3 mwa sa a, 90 jou sa a, bwat lan li pa fonksyone pou kèlkeswa rezon an li pa fonksyone, pote l back ban mwen, voye l ban mwen, kèlkeswa kote ou ye nan monn lan, ou voye l ban mwen, m ranplase l pou ou, m ba w yon lòt. Byen fasil. Ok? Se e konsa m kanpe dèyè pwodui nou e sèvis nou. Nou genyen, m toujou di sa, nou toujou genyen pwoblèm, espesyalman nan kominote nou, de pwoblèm sèvis. Ou konprann? Nou menm nan, mwen menm, m pa konn se paske m isit lan pou yon pakèt tan, mwen kwè nan sèvis lan. Sèvis lan se kle a pou kenbe kliyantèl ou, pou kenbe, pou kenbe, pou fè yon biznis, m ap fè yon biznis nan kominote an, pou nou kenbe biznis lan, fòk nou kapab bay bon sèvis nan biznis lan. E 20 dola, li byen fasil pou yon moun peye kèlkeswa jan l ye a. Ou kapab vini la nan ofis lan, ki nan 29, ki nan 2975 West Commercial Boulevard, ok, 2975 West Commercial Boulevard nan Fort Lauderdale. Ou kapab vini ou peye kòb sa a chak mwa si w nan zòn nan. Oubyen tou nou itilize lòt taktik elektwonik, paske n ap viv nan yon mond ki plis avanse, kote menm si moun nan New York, kèlkeswa kote li ye, li kapab voye lajan an nan Cash App. Li kapab itilize Zelle or Zelle, wè li, pou l voye li. Li ka menm itilize PayPal pou l voye l. Pa egzanp, customer m gen an Ayiti yo li menm nan ki pa genyen aksè a fonksyon sa yo, sa yo fè, Paske ou pa oblije peye chak mwa tou, si w vle peye pou 2 mwa, 3 mwa alavans tou, gen dwa. Ayiti, kliyantèl ke m genyen an Ayiti yo, sa yo fè yo menm, chak 5 mwa, chak 5 mwa, yo voye yon Western Union pou 100 dola pou 5 mwa k ap vini an. Ou konprann? Yo tou la, yo konnen yo tou bon pou 5 mwa. Ou konprann? Pou yo pa pede voye Western Union 20 dola chak mwa. Paske anvan w bat je w 20 dola gentan rive sou ou wi. Mwa a gentan rive sou ou. Ou gentan di, oh, e te pral la lòtrejou. Se lè w al gade, ou di, oh, se vre mwa a gentan rive vre. Wow. Ou konprann? Bon, Stan, kounye a la, ban m mande w, konbyen tan ou menm ou di konsa ke 170 dola w achte box epi that's yours forever? Yes. Ok. Kounye a la, èske, konbyen langaj ou ka di ke ou ofri? Konbyen, èske se kreyòl, anglè, ou di ou pa ofri chanèl ayisyen ankò? Non. So se just anglè alò? Non, li pa jis anglè. E sa m di w, li genyen anglè, fransè, espanyòl, arabik, e muslim. Gen tout, gen plis, m kwè gen plis ke 26 lang diferan. Ok. Chèn yo. Èske ou jwenn televizyon diferan peyi sou li? Wi! Enben se sa l ye menm wi, se sa l ye menm. Paske lè m di w, lè m di w konsa ke nan langaj lan, m pa pale w kòkou w ap gade bagay la epi w tradui l. Non, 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 non. Se chèn kote sa yo. Pa egzanp, gen chèn Telemundo pou espanyòl yo. Gen chèn sa yo, ou konprann? Tankou gen yon chèn Kiba, Cuba TV. Ou wè? E menm jan tou, lè m te di w chèn ayisyen yo, ki chèn ayisyen yo ye? Se pa tankou li tradui an kreyòl non. M t ap pale w tankou, wi, chèn ann Ayiti, kòm yo rele menm, e plizyè lòt chèn ann Ayiti yo. Se sa yo, sa vle di se yon koneksyon dirèk ke li ye. Ok. Wi. So pa gen afè de yon lè w ap leve konsa epi de seri de chanèl ke w te konn pran anvan, epi w just rete gade pou wè yo pa la ankò? Non, non, nou pa, nou pa, nou pa, bon, m pa pral vle, gade, m pa vle di non 100% paske tout bagay toujou gen yon update, ok? So far, nou pa janm retire. E mete nou mete. Nou ajoute. Sa k deja la, ki deja la, nou mete. Sa ki ka chanje, pa egzanp, si chèn, pa egzanp, HBO an te 750, yon egzanp mwen ba w, kounye a la nou ka chanje chèn 750, li ka 749, ou wè sa m vle di w lan? Men nou pa retire, se mete nou mete. Non, nou pa fè sa. Èske, kòmsi m konnen ke anpil moun ka renmen sa, chèn a Paris, an Frans? Wi, wi, nou genyen plis ke 30 chèn a Paris, e Kanada, Kanada, Montréal tou, fransè. Paske nan menm meni an, nan menm chèn yo gen yon meni tou ki di w fransè, ki di w French, Spanish, kounye a la, ou kapab, ki di w sport, adult, ou konprann kids, ou konprann kote ke w chwazi ki bò l ye epi l ap ba ou. Depi konbyen tan ke IPTV set-top box egziste? Bon, IPTV set-top box, li la lontan. Li la lontan. Wi. E gen plizyè moun ki nan, ki nan biznis, ki gen diferan biznis de IPTV. E IPTV, li la kèk tan, men nou menm, nou pa genyen, nou gen, nou sèl, nou gen apeprè 3 zan depi nou antre nan, depi nou nan biznis sa a. Men depi avan sa, gen lòt konpayi, lòt moun ki. So se pa ou menm ki envante la. Non. Just ou son dealer. Egzakteman, egzakteman, egzakteman. Si w gen yon dènye mo ou vle di moun yo apwopo de IPTV set-top box, go ahead. Oh wi, mwen gen yon dènye mo. M ap di li ni an kreyòl ni an anglè. M oblije di l konsa. You have to be crazy to be paying over $100 for TV. That's not a smart thing. Ou konprann? Li pa entèlijan. Pou ki rezon pou yon moun ap peye yon chèn tele, pou ap peye 100 e kèk konbyen televizyon, kote ke ou ka peye 20 dola pa mwa? Li pa fè sans. Èske l HD, menm quality? Nòmalman, HD, menm quality an. Ou konprann? Imajine w, se matematik la, yon matematik ki byen fasil li ye, wi. Ok, moun nan di, men, 70 dola a, li chè, wi. Wi, ou peye 70 dola, yon fwa, plis 20 dola. Epi w la, si w genyen cable televizyon lan, w ap peye 170 dola pou mwa sa a. Paske sa bil w ap ye. Lòt mwa a, fò w peye l ankò. Lòt mwa apre sa, fò w peye l ankò. Lòt mwa apre sa, fò w peye l ankò. Sa a, ou peye li kounye an la, epi chak mwa w peye 20 dola. Kounye a w pral di, bon, non li plis ke 20 dola. Wi, nan yon sans li vin pa plis, paske fòk ou gen entènèt pou l mache. Ou peye 60, ou peye 50 dola apeprè pou entènèt, plis 20 dola. Ou kapab di 70 dola ke ou peye. Si ke ou gen, men, gon lòt bagay wi, ou pa t, fò m di w li, sa a mache avèk yon sèl televizyon. Oh, ok. Si w bezwen 2, menm jan lè w te gen lòt cable lan, w achte 2, li pa 20 dola ankò. Paske 20 dola se pa grenn chak. So l ap vin 40. Li vin 40. So menm lè w gen 2 televizyon, ou peye 40 dola, plis 50 dola entènèt ou, sa ba w 90 dola. Ou pa peye 170 dola oubyen 210 dola chak mwa. Fè matematik lan. E sa w jwenn nan sa, ou p ap menm jwenn mwatye nan lòt lan. Li pa fè sans pou n ap viv nan 2019 lan la kounye a la pou moun ap depanse tout kòb sa yo la. Menm si w rich, menm si w rich ou plen kòb, fòk ou aprann fè ekonomi. Ekonomize lajan w. Ou pa ka fè tout sa mezanmi. Oubyen pran ekstra kòb sa voye pou yon ti fanmi w an Ayiti, yon lòt moun, oubyen fè yon mèv, oubyen ede yon moun nan nenpòt kote nan peyi, voye w lekòl. Li pa fè sans. M pa wè pou ki rezon pou moun fè sa. Ou yon moun ou bezwen IPTV an, rele nou. Ok? Rele nou nan 5 61 506 64 75. Ok? W ap rele, w ap mande pou Wally. Oubyen nenpòt moun ki pran telefòn nan. 5 61 506 64 75 oubyen ou kapab rele 6 46 469 77 43, 6 46 7 43 77 43. 646 469 7743. La. Mèsi anpil.